Sa w ap fè la? Ap manje. Sa w ap manje la? Pardon. Sa sa ye? Manba. Ah! Sa se manba? Yeah. Sa w ap manje a manba la? Ban mwen wè manba a pi pre la, ou lwen mwen la, wi la. Li gen burger. Ban mwen fè yon goute. Li pa mèl. Li pa mèl, non. Li gou. Li gou, wi la. Ou konnen mwen bezwen fè yon ti pati. Men fò mwen konnen kòman yo di kèlke mo an kreyòl. So, lè mwen rive, mwen bezwen pou mwen di moun yo bonjou. Kòman yo di bonjou an kreyòl? Kòman yo, ou bliye tou? Kòman yo di bonjou? Mèsi. Yo di mèsi. So lè mwen rive, mwen di moun yo bonjou, mèsi. O, se an konsa la? Yes. Kòman yo di bòn nwi an kreyòl? Ou kreyòl ou gen lè ti kras tou, paske ou panse avan ou di mwen. Kòman yo di bòn nwi an kreyòl? Bòn fèt. Bòn fèt. So lè mwen prale dòmi pou m di moun yo bòn fèt. Bòn fèt. Yes. Mèsi pitit mwen, ou konnen kreyòl ou byen wi la. Ou se Ayisyen? Ki bò ou soti an Ayiti la? Akayè. Ou soti Akayè, so Akayè se yon bèl kote? Yep. Oh, kisa yo fè nan Akayè anpil, yo manje anpil Akayè? Sa manje. Ah! Malmoulen. Yo manje malmoulen anpil, sa vle di se yon fanmi malmoulen wi oh. Mwen renmen sa pitit gason mwen, mèsi. Ou bèl ti gason, ou bèl. Yo di ou sa toutan? Wi, mèsi. Ou, gade jan l bèl, mèsi pitit mwen la, li ap manje manba.